Non pa m se Celicruz Benson, kòdonatè PCEG. Rezon ki fè nou te pran komès la, n ap denonse minis lan ki wòl li anndan ministè sa. Paske jounen jodi a, moun yo, nou pa ka manje. Jounen jodi a, pwodui nesesite yo ap moute, ap moute. Jounen jodi a la, on grenn alimèt, kòm on bwat alimèt vann, on bwat alimèt w ap vann, w ap jwenn li achte 5 goud. Imajine w, imajine w, e, ti mamit, konbyen kòb li vann? E, ti mamit li vann 100 goud. Ti mamit bwa, w ap achte l 100 goud. On Guinness ou te konn achte 75 goud, jounen jodi a la, li pase avèk 150 goud. N ap di minis komès la, resezi w, asime responsablite w. Si w pa ka asime responsablite w, lage pye w, paske nou menm nan PCEG, nou vin revandike pou pri nesesite yo k ap vale teren. Pri nesesite yo, fòk yo desann. Se wòl ou minis, paske jounen jodi a la, grangou an twòp. Nou nan grangou atwòs, pèp la pa ka soufri ankò. N ap di aba pwodui alimantè. Mèsi laprès. Kapab devan ministè komès pou nou kapab vin di non a kesyon lavi chè a, non avèk ensekirite alimantè. Paske lè n konnen gen yon ministè ki di se rele ministè komès, lè n konnen sa sa vle di komès anndan yon peyi. Men nou wè kòmkwa ke minis komès lan, se yon minis ki la tou senpleman ki pou regle afè moun yo di ki se boujwa yo, ki se lè gran komèsan. Men kesyon pèp la, sa pa enterese yo. Jodi an, nou vin devan ministè komès pou n di aba lavi chè, aba grangou, aba ensekirite alimantè. Kòman nou vle pou yon bwat alimèt ap vann 10 goud, yon balèn ap vann 10 goud, yon bokit dlo ap vann 15 a 25 goud, sa pral depan ki kote w ye a. On ti mamit diri ap vann 120 goud nan yon peyi. On gwòs lwil ap vann 50 goud jiska 75 goud nan pwovens ke Ginen yo. On sachè espageti vann 75 goud. Jodi a, on ti mamit pwa ap vann 150 goud, 200 goud. On somou ap vann apeprè 250 goud. Jodi a, nou vin devan ministè komès pou n di minis komès la, si ke ou pa ka ranpli wòl ou, fonksyon w kòmsadwa, lage pye w. Se poutèt sa n ap di pèp ayisyen an, jodi a nou menm anndan PCEG, nou dekrete lapèmanans chak lendi devan ministè komès jiskaske minis lan li pran responsablite l an men ou non li demisyone. Non pa m se Alexandre Wilfred, sekretè jeneral PCEG e kòdonatè jeneral MEFO. Mèsi laprès. Nan sa pèp la ap viv la, manman nou, papa nou, pitit nou ki pral lekòl yo, mezanmi, èske n ap aksepte eta peyi a prale a? Se bandi k ap fè lalwa nan peyi. Moun pa ka, malerèz pa ka vini al nan biznis yo. Yon peyi lavi chè ap depase gòje nou, mezanmi. Fòk militan yo, ann kote bwa kraze, mande si akò a te siyen kont pèp la, lakò 11 septanm nan, yo ta siyen se kont pèp la. Jodi a, men eta peyi a. Nou di nou te siyen yon akò, yon akò, gwòs la 10 dola nan peyi. Sa vle di, nan pri gwo mamit lan. Mezanmi, ann pran konsyans nou. Paske se pou sa nou t ap goumen kont Jovenel la. E pou sa mesye nou t ap goumen kont Jovenel la. Jodi a, nou te siyen yon akò, akò a pa di pèp la anyen, pèp la toujou nan masite. Men avan la, yon avyon tonbe, sa koz sa, pa gen wout pou moun yo al lakay yo, al peye avyon byen chè. On boujwa santi, eskize m laprès wi, pou ekspresyon mwen mete a, on boujwa kowonpi ki pran peyi mete l nan eta sa l ye la. Yo pran ministè komès pou yo kraze peyi a pi plis. Ou wè jou k ap vin la yo, sa ap pi di. Ministè komès, yo pa janm di anyen. Nou menm, nou di non, fòk sa chanje. Bagay yo pa ka rete konsa. Paske malere, malerèz, se yo k nan soufrans anndan geto a. Yo pa ka achte yon ti mamit diri, yo pa ka achte yon gwòs lwil. Se poutèt sa nou menm, Platfòm dè konbatan depatman Grandans, nou atè a la, nou di fòk minis lan desann bagay yo. Pri yo twò elve, fòk yo desann. Gwòs lwil pa ka jwenn vann 50 goud, ti mamit diri byen chè. Se poutèt sa nou menm nan atè a, nou di fòk minis lan repanse bagay yo, bagay yo pa ka fèt konsa. Mèsi. Pou peze 75 goud. pou w achte yon ti sachè espageti, ou bezwen 200, 240 dola pou w achte yon lwil doum. Ou bezwen 200 goud pou w achte yon ti bidon lwil 400 mililit, 200 goud ou bezwen pou achte yon ti bidon lwil 400 mililit. Si tout fwa ke ministè, minis komès la pa asime responsabilite l, nou menm, nan faz ke nou ye a, nou kapab montre l ke n ka chanje faz la sou yon lòt fòm. Paske nou menm jenès ayisyen, ke nou reprezante 65 pousan de la popilasyon ayisyèn, majorite nan nou p ap travay, majorite nan nou se responsabilite parantal ke nou genyen. E ke jodi a, si nou rete bwa kwaze, pita pral pi tris. Alòske, menm nèg sa yo, menm nèg sa yo ki asime responsabilite yo anndan komès la, nèg yo pa prèske konnen ki deriv k ap pase, kòman trip popilasyon ap kòde maten, midi e swa atravè manje ke yo pa ka manje. Men non, jodi a, nou di non, e se si nou fèk kare kanpe devan ministè sa a jiskaske, chak lendi n ap devan ministè a, jiskaske nou jwenn yon solisyon avèk pwodui sa yo k ap vale teren de jou an jou a.